bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, sa fè lontan nou pa wè, men m pa bliye nou guys, nou konnen m renmen nou, m ap vini kanmenm. Jodi a m tounen back pou vin prezante nou yon nouvo videyo, men videyo jodi a, avan menm mwen rantre nan li, mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne nan fanmiy lan e mèsi a ou menm ki pral fè pati de fanmiy lan. Videyo jodi a se 9 pwen mwen pote pou nou, ke mwen pral pale nou 9 bagay nou dwe fè avan nou marye, 9 sijè nou dwe pale avèk patnè nou avan nou marye. M ap retounen pou m vin prezante nou videyo a. Yes mes amours, mwen tounen pou m vin prezante nou videyo a. Premye pwen nan 9 pwen ke m gen pou m diskite avèk nou an ki se, nou dwe pale avèk patnè nou de relijyon. Paske dèfwa ou fin renmen avèk moun nan, ou pa konnen ki relijyon moun nan, ou pa konnen ki relijyon moun nan renmen. Fòk ou konnen èske moun nan se batis, èske moun nan se katolik. Paske dèfwa lè w fin nan fwaye a, nou fin marye, dèfwa le dimanche oubyen le samedi moun nan di w konsa fòk se avèk li pou al legliz, ou menm tou ou di non ou p ap al nan katolik se nan batis pou ale, nou di non le saba fòk nou ouvri saba. Yes, bagay sa yo konn koz diskisyon nan fwaye a, avan menm ke nou marye ou sipoze konnen sa an premye. Yes guys. Dèfwa tou nou vin gen yon timoun nan fwaye sa, dèfwa ou menm ou se kretyen, ou di konsa timoun nan ta sipoze prezante legliz, men mari a li menm li se katolik, li di non fò pitit li batize, batize nan katolik. Dèfwa tou sa konn kreye pwoblèm, se sa k fè lè ou nan yon relasyon, nou dwe pale de relijyon pou nou ka konnen sou ki kote mesye a ye, sou ki kote madanm nan ye, si nou ka aranje sa, pou nou ka aranje sa trè byento avan menm nou antre nan yon fwaye. Se trè enpòtan pou nou pale an premyèman de relijyon pou nou ka konnen fwa kretyènte lakay moun nan, nou pral antre nan fwaye a ansanm, si gon bagay nan fwaye a pou nou konnen kòman n ap aranje sa, èske n ap priye oubyen èske n ap mande èd. Yes mes amours, sa se premye pwen ou dwe diskite avèk patnè ou anvan ke nou marye. Pa tann se lè nou marye nou fè sa. Ok guys, dezyèm pwen an ki se konnen fanmi moun nan. Avan ou antre pou al nan marye ansanm avèk moun nan, fòk konnen fanmi moun nan, fòk moun nan prezante ou fanmi li, pou konnen èske moun sa ou pral nan fwaye ansanm avèk li an, èske fanmi moun sa, se pa avèk fanmi ou pral rete, men ou bezwen konnen plis paske gen bagay moun nan te ka kache w, men lyen ke ou vin genyen avèk fanmi moun nan, ou vin konnen kisa fanmi lan ye, e make sure tou, menm youn nan fanmi moun sa ke ou alèz avèk li, menm si se pa avèk tout, men make sure ke ou jwenn youn nan fanmi moun sa ke ou pale ansanm avèk li, ke nou kenbe kontak pou nou dyaloge pafwa. Yes mes amours, sa se dezyèm bagay avan ke nou antre nan maryaj, pandan nou nan renmen nou dwe fikse sa avan. Guys, twazyèm bagay nou dwe fè, twazyèm sijè nou dwe debat avèk moun nan nou pral antre nan relasyon tankou pou nou marye ansanm avèk li an, fòk nou konnen eta sante moun nan, èske moun sa pa soufri yon maladi ke li kache nou, èske ki jan de maladi menm ke li soufri, ki gwoup sangen moun nan, pafwa, dèfwa moun nan kache w yon bagay, ou pa konnen l, dèfwa nou vin rive nan fwaye a e nou pa ka fè pitit, sa pral depann de gwoup sangen yo konn gen pwoblèm, dèfwa tou, moun nan ka gen yon pwoblèm nan sante li ap sere w sa ke nou vin nan relasyon an nou marye, men nou pa ka fè pitit. Avan tou, ou sipoze konnen sante moun nan, ki jan de bagay moun nan soufri, si l fè tansyon, sik, etc. Ou dwe konnen tout bagay sa yo avan ke ou marye avèk moun nan. Katriyèm bagay la ki se sou afè de timoun, se katriyèm sijè ke ou pral diskite avèk mesye an oubyen avèk madanm nan, avèk mennaj ou an, di avan ke nou marye, èske moun sa bezwen pitit? Paske dèfwa, moun yo konn pa bezwen pitit. Moun nan konn jis marye, li pa marye pou l gen timoun, gen dèfwa moun nan pa anvi gen pitit. Fòk ou konnen opinyon moun nan, fòk konnen opinyon l sou timoun, èske l ta renmen gen pitit. konbyen pitit li ta renmen genyen nan fwaye a, e aprè konbyen tan maryaj ke li ta vle nou fè pitit. Fòk nou planifye sa dabò, paske dèfwa, moun nan konn gen yon plan byen detèmine, li di se aprè 5 an l ap marye, l ap gen yon pitit aprè maryaj, aprè 2 zan, epi ou menm se pa sa ou vle. Fòk nou gen yon plan ki, tankou plan nou de a gen menm plan, fòk nou kanpe sou menm balan. Si depi avan nou gentan konn sa, tout bagay ap oke nan relasyon an. E kilè li ta renmen lè nou fin marye nou kòmanse fè timoun, apre konbyen ane? Sa yo se trè enpòtan, sa se katriyèm bagay ou dwe, katriyèm sijè ou dwe pale avèk patnè w lan avan ke nou marye. Pandan ke nou renmen an, tout bagay sa yo ta sipoze gentan fikse. Se pa lè nou fin marye, lè nou nan kay, se lè sa pral gen diskisyon, pral gen lòt pwoblèm. Senkyèm bagay ou pral pale avèk patnè w la, senkyèm sijè nou pral debat ansanm, ki se ki wòl, ki sa li panse, ki wòl nan yon relasyon antre fi avèk gason, ki sa li panse. Paske dèfwa gen gason ki panse yo menm yo la sèlman pou pote lajan nan fwaye a, konsa tou gen fi ki panse yo la sèlman pou fè manje, pou okipe kay la, pou okipe timoun. Yes, fòk ou pale ansanm avèk moun nan pou konnen ki, pou pale avè l pou l di w ki sa li panse de yon relasyon, ki sa li panse lè nou fin marye nan kay la, ki jan li panse relasyon fi avèk gason, kòman sa dewoule. Pa sèlman fi a ka poze gason an kesyon sa yo, pa sèlman fi a ka debat sijè sa yo avèk gason an, gason an tou bezwen debat sijè sa yo avèk fi a pou l konnen egzakteman ki sa li panse nan yon relasyon, ki sa li panse fi a reprezante e ki wòl fi a nan relasyon an, ki wòl li menm nan relasyon an, avan nou marye, paske lè nou marye, si se nan moman nou fin marye a nou vin konnen wòl nou nan relasyon an, sa ap gen anpil pwoblèm, ap vin gen ti diskisyon, diskisyon sa yo konn mennen gwo koze. Sizyèm sijè a ki se, ki vi politik moun nan? Paske m konnen bagay sa yo konn koze pwoblèm nan relasyon, lè moun nan se fanatik Jovenel, and then madanm nan se fanatik Jovenel, mesye a menm se fanatik, kòman lòt yo rele, Moïse Jean Charles, sa yo konn gen pwoblèm nan fwaye a, tankou lè m di konsa m ap pale de Jovenel ou mari a fache oubyen whatever, sa yo konn koze pwoblèm nan relasyon an. Fò nou konnen ki vi politik moun nan, si se demokrat, si se repibliken, fò nou konnen egzakteman ki vi politik moun nan, èske sa ap rive ke nou sou menm chemen, e kòman n ap aranje nou nou menm pou nou kole nou ansanm pou nou vin genyen menm vi politik, oubyen èske vi politik mesye a p ap deranje madanm nan, èske vi politik madanm nan p ap deranje mesye a, èske n ap viv avèk vi politik la san pwoblèm. Nou dwe konnen sa nan relasyon an. Setyèm bagay la ki se, ki plan moun nan nan 5 an k ap vini yo? Sa se setyèm sijè ou gen pou diskite avèk mennaj ou, patnè w, avan ke nou marye. Ki plan li nan 5 an k ap vini yo? Kisa li ta renmen? Kijan li wè lavi l nan 5 an k ap vini yo? E se lè li pral pale w de sa li ta renmen nan 5 an, paske gen moun nan k ap di w, nan 5 an, m ta renmen pati, m ta renmen posede tèl machin, m ta renmen, se nan setyèm bagay sa, se nan sijè sa ou pral tyen aske ki wòl ou, èske ou enpòtan nan vi moun nan, paske depi w pa tande l pale gen pwojè pou ou nan 5 an sa, sa vle di ou pa sou bon bò a. Se la tou ou pral konnen ki pwojè moun nan pou ou menm. Yes mes amours, wi li enpòtan pou nou antre nan sijè sa ansanm avèk moun nan, ansanm avèk patnè pa w la, avan ke nou marye. Uityèm bagay, uityèm sijè ke ou ta sipoze trete ansanm avèk patnè w la, ansanm avèk mennaj ou an, avan ke nou marye, se o sijè de finans. Wi, lajan pa fè bonè yon relasyon, men dèfwa tou, lè pa gen lajan nan yon relasyon, lè pa gen lajan nan yon fwaye, sa konn koze pwoblèm. Dèfwa moun nan pa di w egzakteman kisa ki ap pase nan lavi l, men dèfwa moun nan chanje konplètman avèk ou, ou ka wè chanjman lakay moun nan, moun nan pa anvi pale avè w, li pa anvi rete bò kote w, li toujou fache. Yes, lajan pa fè bonè nan yon relasyon, nou pa ka viv san lajan tou nan yon relasyon, malgre li pa fè bonè yon relasyon, se vre, men nou pa ka viv san li. Dèfwa tou, lajan konn koz pwoblèm nan yon relasyon. Nou dwe konnen, nou dwe pale egzakteman avèk patnè nou an. Si nou ta rive pa gen mwayen pou nou travay, kisa n ap fè? Yes. Èske si m p ap travay nan relasyon an, mwen m se gason, kòman w ap pran sa? Èske tou fi a ka men poze menm kesyon sa a patnè a? Si se ou sèl k ap travay, mwen menm m p ap travay yon moman, kòman w ap konsevwa sa? Lè sa, nou vin konprann youn lòt, nou vin pale youn lòt. Sa vle di, lè nou fin marye nan kay la la, pa ka gen pwoblèm, pa ka gen pwoblèm paske nou te gon plan, nou te gen sijè sa yo nou te debat anvan ke nou antre nan relasyon, nou konnen tout deja. Nevyèm pwen pou nou fini avèk pwen nou te ap diskite yo, pou nou fini avèk sijè yo, nevyèm pwen e dènye sijè ke ou dwe diskite avèk patnè w lan avan ke nou marye, ki se poukisa ou ta renmen marye ansanm avèk mwen? Gwo bout tonton kesyon mes amours, poukisa ou renmen m, poukisa w ta renmen marye ansanm avèk mwen, poukisa w ta renmen m fè madanm ou, poukisa w ta renmen pou m fè mari w? Se trè enpòtan fòk nou diskite sou pwen sa pandan nou renmen. Paske moun nan, gen moun nan k ap di w, mwen menm sa k fè m ta renmen marye ansanm avè w, se paske m wè m ap plede chill nan lari a, m bezwen yon moun pou bò kote m, m bezwen yon moun pou m fè vi m, pou rete bò kote m, lè m bezwen afè m pou m jwenn li, pou m pa al brase lari ankò. Gen k ap di w tou, m bezwen pou m marye ansanm avèk ou paske m ap plede manje nan lari, si m te gen madanm, m t ap manje, m t ap manje nan kay, manje m t ap fèt sou non m. Gen fi k ap di tou, si m te gen mari m, si m te marye, m t ap gen bagay m t ap ka posede, gen pwogrè m t ap ka fè mwen menm ansanm avèk ou. Yes, mes amours, gen anpil rezon, gen anpil bagay. Men sa yo pa enpòtan, afè koze manje, afè koze byen vire, se pa sa yo ki enpòtan poukisa w vle marye avè m. Paske ou ka toujou jwenn yon kliyan nan lari a ki lave ti rad ou pou ou, ou ka toujou jwenn yon kliyan ki ba w lajan si ou bezwen pou fi a, men gen bagay ou pa ka jwenn si pa gen yon vrè lanmou, si pa gen yon relasyon ou p ap jwenn yo. Sa vle di ou bezwen konnen poukisa moun nan anvi marye ansanm avèk ou, poukisa w vle marye avè m. Yes mes amours, se 9 sijè sa yo mwen te pote pou nou, ke avan nou marye, avan nou antre nan yon relasyon, nou dwe poze patnè nou an, pou nou ka konnen sou kisa nou kanpe, pou nou ka diskite ansanm avèk li, pou len ka konnen kisa lòt renmen, pou len ka konnen egzakteman kòman fwaye a pral dewoule, pou pa gen tèt chaje nan relasyon an, pou tout bagay ka byen mache sou plan, sou yon bi byen detèmine. Yes mes amours, se tout ti konsèy sa yo, se tout ti sijè tou piti sa yo, menm si nou wè yo piti, yo vo anpil pou mwen. Se tout sijè sa yo, mwen swete nou debat ansanm avèk patnè nou an, avan ke nou marye, avan ke nou antre nan yon relasyon. Paske dèfwa, se lè nou fin marye ansanm avèk moun nan, se lè sa nou pral mete pwen sa yo devan, men san otan ke nou pa t janm panse a yo oparavan. Oparavan, si nou te gentan diskite sou gwo sijè sa yo anvan, ou t ap konnen egzakteman kisa moun ou ansanm avè l la deside, kisa l vle, kisa li ta renmen, e t ap toujou gen yon bon konduit nan relasyon nou, pa t ap janm gen pwoblèm nan relasyon. Mwen di tout moun ki t ap gade m mèsi. Se te zanmi pa nou Sherline ki te ansanm avèk nou relasyon nou. Mwen swete nou te enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen. Mèsi paske nou te pran tout tan nou, nou t ap gade mwen. M ap vini yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Pa wè, pa vle di lènmi. Mwen renmen nou tout, nou konn sa deja. Mwah!